Morvan, ban m di w yon ti bagay. Ou gon djòb sal w ap fè. Djòb sal w ap fè a, fò peyi a ka konnen ki djòb sal w ap fè. Djòb sal w ap fè a, se pou yo ka mete madanm ou nan konsila Kanada. Morvan, ban m pale avè w. Ou p ap travay an Ayiti, ou gen kòb w ap touche nan lapolis. Sa w ye? Morvan, djòb sal yo ba w fè a, fò w ka di pèp la djòb sal yo ba w fè a. Kòman w santi w Morvan lè w ap bay pitit ou manje lajan sal sa w ap fè sou rezo a? Detwi moun a lang ou. Morvan, ban m di w, ou pa zanmi m, m pa t chita sou menm ban lekòl avè w. Menm lè w tande yo di w Magalie se yon fanm sòt, Magalie pa yon fanm sòt vre Morvan. M t al lekòl, m te lekòl Gérard Gourgue, m te lekòl Georges Marc, mwen fè primè m Immaculée Conception. Ou pa t konn la, m pa t konn wè w. Ou pa t zanmi m tou paske m pa t leve nan geto a menm kote avè w. A moun mwen te leve nan geto a menm kote avè yo a, m konnen yo. Morvan, sispann lonmen non Magalie Habitant. Paske ou konnen si m te Kanada, si m te Etazini, m t ap fè w mande padon menm jan w t ap mande mesye Napoléon padon an. M pa wè w konn si m pa fè l paske m ap tradwi w lajistis pou vin avèk de prèv. Met lajan nan pòch ou, mwen menm m ap rele w lajistis. Paske ou anmègde m twòp. Ou lonmen non m twòp, mwen pa dwe w, m pa achte kredi nan men w. Kòman w fè konnen m se madan gang, m se manman gang? Paske ou menm ou se papa gang nan tou. Premye papa gang nan se ou l ye. M ap swiv ou. Kòman w santi w lè w ap bay pitit ou manje lajan sal sa sou rezo a? Detwi moun a lang ou? Se paske pèp la kale zye nou. Kòm tou ou pa t al lekòl pou te fè sa w ap fè a. S on daso w vin pran pou fè degouden, pou tiye vè nan vant ou. Ban m di w byen, Morvan m s on moun ki redi anpil nan lavi. M travay di pou m fè non m Magalie Habitant. Ou wè si w vin Ayiti, m ap ba w manje, m ap bay pitit ou manje, m ap bay tout ras ou manje. Paske m travay di pou m rele Magalie Habitant. M bat anpil nayf. Fè toto a kanivo. M ap di w byen, moun ki fè m Magalie yo se mesye Hervé Lerouge, Reginald Vob, Estrella, se yo. M te konn pran kontra nan men yo, m t ap travay nan SDGI, m te konn fè toto a kanivo sou prezidan Preval. Pou m te ka fè non m Magalie Habitant jodi a. Al achte, fè kontenè vin vann pou m ka fè non m Magalie Habitant. M pa fè lajan m nan move zafè, nan detwi moun a lang mwen. Paske se pa politik ki fè m sa m ye a. Se redi m redi travay pou m fè m Magalie. Ki sa w ye pou yon moun ban m pale w ap di moun nan pa t sipoze ban m pale? Ki sa w ye? On voryen tankou w. On rès moun tankou w. On nonm tè tankou w. On nonm bitasyon tankou w. Ou konn sa m ap di w? Paro, mwen menm m pral fè w mande padon. Menm jan w wè, chak midi vin pale, m p ap janm repwodui ankò. W pa santi w wont valpa, vanipye. Rès moun. Sa w.